Mwen salye tout moun k ap koute m yo. Se Bernadin Julmis, Realtor, avèk Century 21 and Send Realty, ki avèk nou pou yon lòt trè bèl videyo ki gen pou tit 10 bagay n ap bezwen konnen pou nou kapab achte kay nan ane 2021 an. Ane 2021 an, se yon ane ki diferan de tout ane ki pase yo nan zafè achte kay. Ane sa a, li mande anpil estrateji. Ane sa a mande pou nou kapab konnen makèt la. Ane sa a mande pou nou kapab konnen sekrè makèt la, kòman nou kapab rantre ladan pou nou kapab achte kay. Ou menm ki kandida pou achte kay, m kontan pou kapab tande enfòmasyon sa yo a e m ap kontan tou si w pataje videyo sa a avèk yon lòt moun ou panse ki gen menm rèv ansanm avèk ou. Moun ki abòne deja yo, mwen di nou mèsi. Ou menm ki poko abòne deja, mwen di nou mèsi pou sa. Jodi a, mwen kontan pou m kapab prezante pwen sa yo pou nou, 6 bagay n ap bezwen konnen pou nou kapab achte kay nan ane 2021 sa a. Premye bagay la, pa fè lòt dèt nan moman sa. Dezyèm bagay n ap bezwen konnen, fè efò pou nou pa pèdi travay e kanpe travay nan moman sa. Paske moman sa a se yon moman ki trèt. Moun kapab pèdi travay a nenpòt ki moman e moun ka kanpe travay a nenpòt ki moman. Fè efò, mete, fè estrateji, kreye estrateji pou kapab kenbe travay ou jiskaske w achte kay. Twazyèm bagay ke n ap bezwen konnen, ki trè enpòtan, se lajan ke w genyen, lajan moun te pwomèt ou y ap ba ou lè w ap achte kay, lajan ke w genyen nan sang, pran lajan sa yo depoze nan akawont ou. Katriyèm bagay ke w ap bezwen konnen, tout dokiman ke w ap bezwen. Tout dokiman ou sispèk ke w kapab bezwen, menm lè yo pa mande w yo, mete yo prè. Senkyèm bagay ke w ap bezwen konnen, w ap bezwen konnen, w ap bezwen genyen yon pre-approval letter. Sizyèm bagay ke w ap bezwen konnen, w ap bezwen konnen pou genyen fleksibilite nan a kay w ap bezwen achte a, ak kay w ap ka achte a. Ou ka te bezwen achte yon kay ki gen pool, ki gen garaj, ki genyen bèl kitchen, m konnen medam yo renmen anpil, ki genyen gran klozèt, m konnen medam yo ap mouri pou sa, ki genyen bèl twalèt, m konnen se yonn nan bagay medam yo pa vle rate. Setyèm bagay ke n ap bezwen konnen, n ap bezwen gen tan. Kay yo pa rete nan makèt la. Lè yon kay parèt nan makèt la, li ta bon pou kapab bay wè kay la antre yon jou a 3 jou. Si w kapab bay wè kay la nan premye jou li parèt nan makèt la, li t ap pi bon pou ou. Se ou menm ki pou kreye tan pou sa. Pa egzanp, si w travay, ou kòmanse travay a 9 è, ou fini a 5 è, ou p ap ka wè kay avan 5 è, avan 9 è, ou p ap ka wè kay aprè 5 è, aprè 5 è la prèske solèy kouche. Mwen menm, mwen nan Broward County, nan Florida, ebyen, depi 6 è, solèy gentan kouche. E mwen pa konseye nou pou n al wè kay aswè. Menm lè w ale avèk limyè, enben li pa menm jan lè w wè kay lajounen. Uityèm pwen. Uityèm pwen an, se showing. Ou rive anndan yon kay, w ap gade kay la. W ap gade tout bagay. Lè w anndan kay la, pa pale anndan kay la. Sa se gwo sekrè. Pa pale anndan kay la. Sitou bagay negatif. Anpil kay yo genyen kamera k ap gade nou e yo gen aparèy k ap tande tout sa ke n ap di yo. Sa vle di ke ou konn ap fin di yon bagay la, ou voye ou fè ale, ebyen seller a gentan konnen kiyès moun deja, ebyen li gen dwa pa ba ou kay la. Li gen dwa pa reponn a offer w la. Nevyèm bagay ke n ap bezwen konnen, si w wè kay la, ou renmen kay la, ou wè kay la vo pri a, pa voye yon offer ki pi piti pase pri yo mande a. San sa, se tan w ap pèdi. Dizyèm bagay ke w ap bezwen konnen, ki se dènye bagay la, pa mande seller a pou li kapab ede w avèk closing cost. Sa p ap mache. Si w fè sa, se tan w ap pèdi. Si w fin voye yon offer, yo aksepte offer a, kisa ki gen aprè? E lòt pwosesis yo, kisa yo ye? Ou ta dwe konnen yo. Ebyen nan next video a, se sa mwen pral aprann nou, mwen pral di nou kisa ki gen nan kontra a, kisa k ap gen aprè lè yo fin aksepte kontra nou voye a, offer nou voye a. Mwen di nou tout mèsi ankò ki te pran tan pou kapab tande video a. Espere yon lòt video avan lontan, mwen nan mwens ke 2 semèn video. Mèsi, babay.